konnen gen moun ki rive mechan, se yon blesi wi k fè l mechan konn sa. Yon blesi, yon amertume, yon kolè. Donk li pa t pran swen de li, epi l tèlman fè l mal, epi l rive yon kote li di, you know what, ou konn sa k pase? M p ap gen pitye pou moun ankò. Si entèl te ka fè m sa, si yo te ka fè manman m sa, si yo te ka fè papa m sa, si yo te ka fè pitit mwen sa, enben mwen menm m pa genyen okenn pitye pou m pran pou moun, m pa nan griyen dan a moun ankò, m pa gen pou m fè pou m moutre moun m konprann yo ankò. Gen moun ki vin rive san pitye paske gen yon dimansyon de blessure ke yo te konnen, epi blessure sa a yo pa t take care li, yo pa t pran swen li, epi l vin fè yo mechan. Li vin fè yo ap viv nan yon dimansyon kote ke yo pa teni kont de pèsòn, yo pa wè moun ankò, yo vin egoyis, yo vin gen rayisans, yo vin mechan.